Aprann. E mwen menm patikilyèman, mwen te kandida o Sena nan depatman Grandans. Mwen gen yon kòlèg Dam Mari ki rele m yon samdi, li di m, Dòk lan, gen yon reyinyon yo envite m Laplèn. Men yon nèg tankou w, pa rapò a jan m wè w wè bagay yo, m ta renmen w al nan reyinyon an. Moun ki envite m nan pa konnen w, m pale l de ou, l di pa gen pwoblèm, m vin avè w. M di kiyès k ap nan reyinyon? Li di m ke gen de kandida o Sena e a la deputasyon dè 10 depatman k ap la. Gwoup sa a, se yon gwoup ki genyen nan tèt li Hillary Clinton, Bill Clinton, John Kerry. Yo pase pa yon konsansyòm a Madrid pou yo pa fè yo parèt twòp. Yo bezwen rankontre de kandida paske yo gon pwojè de 50 milya de dola sur Ayiti. Fò l pase lan parleman. Y ap finanse kandida anvan eleksyon pou yo ka rive. E yo di w lè w fin rive, se lè a ankò y ap finanse w paske vòt pwojè sa a se nan palman pou l pase. Mwen di misye pa gen pwoblèm, m ap vin. M al nan reyinyon. Lè m rive anndan, gason, pa gen kote pou moun rete. Moun ki t ap dirije reyinyon an, li gen dwa ap tande m la, se te yon enjenyè. Misye depoze laptop li, misye fè pwojeksyon. A e pa bagay y ap di, dayè se youn nan pi gwo benefis ke m tire lefètke m te kandida. Misye montre sou ekran an, e l gen yon lòt enjenyè a Madrid ki te an liy avèk li, an lyezon. Nèg yo montre w soti Tomazo. Pran tout chèn dè Matenèt, jis aprè Senmak, yo di w y ap montre w tout etid ki fèt sou jipsòm nan. Wi. Dezyèmman, nèg yo pwojte kote k genyen sous de petwòl yo. E de yo te pwojte ki te pi enpòtan pou yo, se te dèyè do Matisan la, lan bè de Pòtoprens, kote yo fè batay la, avèk anba Kara 2, donk kote yo wè tout bann gwoup 400 Mawozo ap fè dezòd, eksetera. Tout moun zòn sa yo, se son dè santinèl yo pase wi. E fò nou raple n ke le doktè Mathurin, avan sa mò, te di menm si Ayiti ap vann tout kote, Zòn anba sa a, se yon kote pou Ayiti pa janm kite lòt peyi vini. E zafè l rete sal konsa tou wi. Twazyèm bagay, nèg yo montre pwojeksyon lò nan zòn Plato Santral ale dan le nò, ki zòn ki genyen yo. Nèg yo te montre, sa m ap di w la, yo montre, yo fè pwojeksyon, yo fè katografi fèt. Yo montre ki kote ki genyen boksit, ki genyen aliminyòm, donk e otre choz. Sa se 1. Dezyèm bagay. Gen yon moun lan peyi a ki te trè pwòch René Préval, ki te premye minis, ke tout moun te panse ki te pral kandida a la prezidans, Brusquement, li pa kandida a la prezidans René Préval, se te le pwofesè Jacques Edouard Alexis, pa vre? Donk, nan enfòmasyon ke mwen menm mwen genyen, sou gouvèneman sa, te gen yon gwoup d'Afrique du Sud ki te rantre, ke l te fè rantre Ayiti, vin fè etid. Lè rapò sa a fin prepare, nèg yo fin pase nan tout depatman nan peyi a, lè yo prepare rapò a, lè yo prezante rapò a o Palè Nasyonal bay Prezidan Préval, premye bagay li di mesye yo, li di mesye yo, mesye nou pa vle m fè 5 an m lan, m p ap rantre nan dosye sa a. Paske yo te pote ba li katografi resous minyè yo. E sa k te atire atansyon ladan l, yo te, nèg yo te travay sou kote k gen iranyòm avèk iridyòm. E gen yon moun ki te travay lan ekip sa, chak fwa l rantre ann Ayiti pou l al Kanada, l pase pa Etazini, yo toujou kenbe l lan èpòt pou yo entèwoje l. Paske yo konnen l te konnen tout detay yo. Mentnan, pandan peyi lòk la, gen yon pèsonaj, m pa sonje non l, m pa kwè se pa doktè Vixamar ki te soti Okay. Li avèg, li gen 80. Non, nèg Nòdwès. Nèg Nòdwès, ki te gen 93. Wi, li antre an 86 nan peyi an, li te kandida a la prezidans. Epi lè l t ap bay enfòmasyon yo, yo di l, men, tou di yo la pou nou konnen, li t ap bay yo kont gout. Vwala. Epi li di ke, donnez-moi le pays et je vous donnerai les informations. Donnez-moi le pays, li di, non, donnez-moi la présidence, je vous donnerai les informations. Epi m t ap tande l sou yon radyo sè, epi li di ke pandan dezyèm lòk la te di, epi li te di jounalis lan, ou konnen lan tout sa n ap pase la, nou ka bay 4 milyon moun anplwa lan mwen d'1 an, e pa bagay lacharite non, anplwa kote ke vi moun nan ka depann de li. Men jounalis lan te mande l, men ki kote n ap ka fè bagay sa? Misye repran lè menm done, l ap bay tout done sa yo, ke iranyòm, iridyòm, eksetera. E l di ke li gen yon doktora an ekonomi di devlòpman, li gen pitit li ki enjenyè petwolye k ap travay an Taylann. Epi, se lè misye di ke, misye di jounalis la, ou pa konnen yon tòn iridyòm lan, e 40 milya dola l vann wi. Yon grenn tòn wi. Donk, fò nou konprann ke nou se yon peyi ki pran tou nan yon konplo entènasyonal. E mwen menm gon bagay. Dòk la, w kòmanse al twò lwen. Kounye a la, nou pral konprann poukisa doktè Mathurin mouri. Ann desann rido a sou sa. Non, non, se pou m kontinye pale, paske m pa toutafè dakò mwen menm avèk tèz sa yo. M pito tande tout nèt. Ah, ok. Mentnan, sa k t atire atansyon m, se lè jounalis lan te mande doktè lan, Poukisa se ou k gen enfòmasyon sa yo, kote w jwenn yo? Se lè l te di l, tout sa m ap di w la, dokiman ekri, biwo dè min genyen yo, donk e moun ki pase nan wo nivo leta yo genyen enfòmasyon yo. E yo plase moun. E sa k pral atire atansyon m, se paske yo di gon gwoup ki te sot ann Afrik di Sid. Afrik di Sid se youn nan peyi ki gen anpil iranyòm e litiòm. Se paske se dezyèm fwa ou di sa, ke sou Afrik di Sid la, ou te di ke depi sou Preval, ke te gen yon gwoup sid-afriken ki te rantre, e il se trouve que Lamothe te fè yon gwoup espesyalis sid-afriken te antre vin montre l ki kote ki genyen tip de minrè sa yo. Alò, sa pa t kontinye, kwa. M pa konnen si se paske yo pa t ba l bon enfòmasyon, si nèg yo pa t konpetan, èske sa t ap pran twòp tan, men te genyen yon lòt gwoup de espesyalis sid-afriken ki te antre sou Lamothe. Dakò, mèsi. Non, ou t ap, Non, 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 eskize m, se paske doktè Schiller te eflere kesyon an. Donk, mwen menm, youn nan kesyon m poze, apa de movèz fwa, mank de nasyonalis, santiman, m ta di, dapatridi, si n ta vle di ke anpil nan dirijan nou yo genyen, se la grande question, quel est l'intérêt de la communauté internationale pou yo ap ankouraje de dirijan antreteni pèp ayisyen an nan sa l ye la jodi an? Paske politik lan pa gen fè kado. Tout, si yo chwazi, pa egzanp, si yo te chwazi, yo di ke se Michel Joseph Martelly ki ka fè pi bon prezidan fas a Milan Maniga, yo enpoze l. Yo te chwazi se Jovenel Moïse pou yo menm ki te ka fè pi bon prezidan pou retire Ayiti nan sa l ye a, yo enpoze l. E jodi an, yo menm ankò, yo chwazi, ansanm avèk kòlèg yo, yo di ke, bon, Jovenel pa dwe kontinye. Yo fè l, e lè yo fin fè l, yo di ke meyè sitwayen jodi a Ayiti genyen kòm pi bon patriyòt ki ka ede Ayiti, se Ariel Henry. Mentnan, yo gon enterè. Mentnan, fò n ta mete kanpe anfas de enterè sa yo, quel est l'intérêt de l'international et quel est l'intérêt de gwoup moun sa yo ki akapare, ki, pou mwen menm, tankou Kolo te di, se yon push, sètadi se l'assassinat de Jovenel, se alafwa yon koudeta a lentèn, donk ki mete nan tèt peyi a yon prezidan fiktif avèk yon premye minis prezidan tou. Donk la, ann analize de kesyon sa yo, epi ann gade tou moun ki te pran lari yo pandan 2, 3 zan sou Jovenel k ap pale de chanjman sistèm, sistèm ki la, li pa bon, li sesi, li sela. Ki enterè oubyen ki patwon ki egzije yo kounye a, aprè lamò de Jovenel, il fo ke yo chita avèk Ariel pou yo fè 11 septanm epi pou yo fè yon pike devan?